Anpil moun k ale nan Biden ap plenyen di yo pa t konn si Amerika te di konsa. Ah, kounya la, nou konprann sakrifis lè n gon vye malere malerèz k ap redi fè venn anis yo swe. Epi n ap twonpe yo. Ou konprann? N ap twonpe yo a moun ki pi mal pase yo. Epi, n ap sispann rayi moun lè nou wè moun nan kite tèt li, li neglije tèt li, l achte yon ti kay, l achte yon ti machin a kredi. N ap fout yo maji, di afè yo bon, nou vle pou yo mouri, n ap wè bagay la pa dous. Nou nan reyalite a. So, konsèy mwen pou nou, nou menm ki poko konfime yo, nou konprann? E nou menm ki ale deja yo, kite mouda lou a. Al redi pou nou travay pou nou wè si bagay la dous tou. Pou piten an, nou ka toujou fè ti piten nou tou. Nou ka toujou fè ti piten nou, afè nou pa nou, nou pase kote nou vle avè afè nou, nou fè ti piten nou. Men pridan, bagay la e kanpe travay li ye. Pa gen rans nan Amerika, cheri. Yo peye m wi.